yo pa t vle wè a. Ayiti yo pa t vle wè a. Bonswa tout moun, nou kontan retwouve w aprèmidi an pou Ayiti Deba. Nou prezan tout ekip lan la. Donk GPPC tout tan jodi an, bourik chaje pa kanpe. Donk jodi an n ap fè l otreman, se sur, paske moun ki branche atravè tout radyo k ap releye emisyon sa a, enben nan tout vil de pwovens, tout moun deja pran ti chèz ba yo, paske gen anpil pawòl ki pral pale aprèmidi an. Bonswa Hudson Saint-Fleur, bonswa Présimon Jean, Bonsoir à notre ami Val Aîné de Saint-Michel. Epi Charles de Gaulle ap fè manèv teknik yo. Nimrod Pierre, ale tcheke sou tout rezo sosyal yo. Gade pou wè kòman. Pou ede n konbat kowonaviris lan e an menm tan popilasyon ap kale je l paske vòlè chatchoutè ap pwofite fè on va sou ti rès kòb ki rete nan kès leta a pou piye l. Fò n kale je n pou n gad anwo pou n gad anba, gad agoch gad adwat pou ke menm jan nou te rele anmwe bare nan kòb petwo karibe a e. Se pou rezon sa ki fè w ka wè ONI aksepte kontinye mete moun yo pil sou pil pou fè kat didantite. Men n ap konprann ke dosye ankèt ki te fèt sou kesyon Dermalog la, si l kanpe, ta sanble gen lajan ki p ap kontinye fèt. Men si l kontinye, se kapab yon mwayen pou ta jistifye, si se vrè, lajan ki te pase anba tab pou kesyon kat Dermalog kontinye fèt nan peyi an. De l'autre côté, nou gen yon zanmi ke n ka fè konfyans ki sot enfòme n ke nan minit sa a menm, direksyon depatmantal sante nan Pòtoprens, enben sou wout Turgeau an la a, li wè jenn fanm ak jenn gason pil sou pil. Èske se ta medsen ki oblije gonfle yonn sou lòt pou y al fè sèvis sosyal, menm si minis Bokit lan te kanpe ti frè yo te konn ba yo a, paske l te twouve ke sa pa t enpòtan. Men jodi an la, m panse sa kapab enpòtan. Minis Bokit lan kapab gade byen pou l wè ke on medsen, se vrè ke li menm gen gwo dout sou èske l te fè sèvis sosyal ou pa, men si l te fè l, l ap konnen enpòtans sa genyen pou akonpanye etidyan, etidyant yo otreman. Donk nou prezan aprèmidi an. Jan n te di l deja, youn di lòt, n ap prezan oubyen nou ap fè manèv teknik yo pou n deja prezan sou YouTube, sou Facebook, kèlkeswa kote w tcheke n sou rezo sosyal yo, nou la jodi an. E jodi an, n ap fè l on lòt jan. Val Ené, bonsoir. Bonswa Kanpàn, bonswa Prezidan Jean Berny. E mwen salye Charles de Gaulle ki la. E GPPC toutan, nou salye peyi a. E ke se swa moun k ap tande sou radyo, ke se swa moun ki sou Facebook, via yon seri de lòt, m ta kab di mekanism, e ke se swa moun ki an dirèk. Tou sou YouTube, paske prezantman nou an dirèk sou YouTube, donk gen de moun ki kab vle pran nou dirèkteman. Mwen salye tout peyi a ki ap soufri, piske li klè ke jesyon k ap fèt la de kriz sa a, s on jesyon katastwofik. Èske se mank de volonte? Èske se mank de konpetans e de moun ki ta dwe fè de bagay ki pa fè yo? M panse popilasyon an, li ase avize, li kapab reflechi, li kapab gade pa rapò a konpòteman otorite yo, li ka bay tèt li repons. E laprès, se pwoblèm de konpetans. M vle pale de konpetans politik, piske mwen toujou di li, e mwen kwè l egziste, e gen yon gran eka, yon gran diferans antre sa anpil moun rele konpetans entèlèktyèl, konpetans akademik e konpetans politik. Nou ka fè 25 doktora, men leta, la gestion de la chose publique, la gestion de l'État, et la gouvernance publique, ça s'apprend. Se pa yon bon maten ou leve ou se yon bon gestionnaire de l'État. Se pa yon bon maten ou leve ou konn Leta, ou konn fonksyon Leta. Paske Leta gen pwòp mòd de fonksyonman l. Leta se yon antite nou ta ka menm di espesyal. Hein? Donk, se sa k fè jisteman, jodi a, lè n ap gade rezilta yo, lè n ap gade kòman yon seri de kriz, notamman kriz sanitè sa a k ap frape lemond, lakay nou, lè n ap gade yo, fò n ta gen jisteman analize, pou n fè yon evalyasyon nou menm kòm popilasyon, paske pratikman se nou menm ki voye, ki vote, avèk vòt nou, nou chwazi yon seri de eli, de la prezidans a pi ba nivo a, sètadi jiska rive kazèk, azèk, pi ba o nivo dè kolektivite, nou voye moun sa yo jisteman pou yo reprezante nou, pou fè entèfas pou nou, donk, antre e, anfèt, kote n pa ka rive pou al diskite pou nou. Donk, se jisteman pou sa n vote yo. Nou vote yo, se pou yo ka fè de previzyon, pou yo ka pran de desizyon ki an favè nou. Donk, men jodi a nan kriz kowona a, nan kovid 19 sa, ki se yon pandemi k ap ravaje lemond, lakay nou, m panse se le moman pou ke nou fè evalyasyon, nou evalye otorite nou yo, pou n gade desizyon ki ap pran, konpòteman ke y ap pran. Èske yo fè yon jesyon rasyonèl? Fò n gade, paske sinon, lè n ap gen pou n fè renouvèlman dè pèsonèl politik, nou riske, si yo te fè yon movèz jesyon, pou n tonbe nan yon lòt kategori de moun konsa. Konprann? Se yon moman pou ke sosyete sivil la, moun ki nan sosyete a, pou yo plis kale je yo, pou yo plis kritik, pou yo plis kanpe, pou yo revandike dwa yo, men de manyè entèlijant. Mwen pale de revandikasyon entèlijant ou manifestasyon entèlijant, se manifestasyon ki fèt kote ke edifis piblik yo, edifis Leta ki konstwi avèk pwòp mwayen nou yo, avèk taks nou yo, ebyen, nou fè de revandikasyon, antouka, donk, entèlijant. Se lòske nou pwoteje yo. Nou fè de revandikasyon entèlijant, se lòske nou pwoteje, ebyen, sa ki genyen kòm byen prive lòt sitwayen nou ki petèt nan menm klas avèk nou. Se lè n ap fè revandikasyon, nou pwoteje anviwònman, pwòp anviwònman nou. Donk, mwen panse ke li trè enpòtan jodi a pou n fè evalyasyon. Nou nan kontèks byen espesifik e lavi anpil moun nan peyi a, nan popilasyon an ekspoze. De siy senptomatik, nou pa gen de moun. E sa k fè, chif ki anviwon, ki nan senkantèn la, ki ofisyèl la, nou mèt tann gen plizyè santèn konsa, si l pa gen plizyè mil konsa. Ou konprann? Donk, mwen m panse se yon sitiyasyon ki grav, mwen m panse otorite yo, fòk yo gade sa yo ka fè, paske yo la pou sa. Yo se dè otorite konstitiye, menm si jodi a, konsèp otorite a, otorite lakay nou, donk, se de bagay pou remete an kesyon, paske jisteman, ebyen, depi popilasyon pa fè w konfyans, depi w se, yo di w se otorite, ou gen pouvwa politik nan men w, pa genyen yon relasyon de konfyans. Lè w pale, popilasyon an tande w, ebyen, ou prèske pa ka pale de otorite. Paske ou otorite, se lòske gon konfyans, popilasyon an fè w konfyans. E jodi a, n ap gade yon kriz de konfyans. Otorite pale, se kòmsi rien n'était. Li di popilasyon rantre, se kòmsi rien n'était. Mwen, m panse, moun ki aple a vin dirije peyi a, fò n travay sou sa yo paske yo fondamantal. Lè w nan yon sosyete, donk pawòl otorite a, li pa fè otorite, li pa vle di anyen pou popilasyon an, se de bagay ki mande refleksyon. Se kòmsi m ta kab di on bato ki san gouvènay an reyalite. Paske, ebyen, sa yo, se de ka, m ta kab di flagran, se de ka ki mande anpil refleksyon, sinon, ebyen, peyi sa, nou pa konn kote nou prale. E donk, avan ke nou, an fèt, Val, avan ke nou prezante, anfen, nou salye notre aîné, Prési Monjean d'Haïti. Donk, n ap di zanmi yo, Tripotay Lakay, Facebook, Scoop Bon Nouvèl, Scoop Bon Nouvèl sou YouTube. Donk, tout moun mèt al gade Scoop Bon Nouvèl, epi y ap tande emisyon an live, sans aucune difficulté, 5 sur 5. Prési Monjean, bonsoir. Bonswa Kanpàn, bonswa Val, bonswa peyi a. M salye Gary ki branche. M salye Fritzner Lebrun ki byen branche emisyon Ayiti Deba. Derny Silas de Magic 9, m pa tande w semèn sa. Èske w anfòm? Èske tout bagay anfòm? Ebyen nou la. E d'entrée de jeu, n ap di ke enfòmasyon nou te bay ki relativ a 250 milyon de goud pou SNGRS la, e li kenbe, piske se yon pwogram, e nan pwogram nan gen 250 milyon de goud. Se yon pwogram dasenisman ki ap fèt pou peryòd kowonaviris la, et le montant, je le redis, je le reprends, est de 250 millions de goud. Yo ap bay, oubyen yo bay, yo dekese yon premyè tranch ki se 50 millions de goud. Men le programme est bien de 250 millions de goud. M di sa pou zanmi ki panse l ka fè la leçon à tout moun, oubyen li panse c'est le roi des médias, il est le seul à avoir les informations, il est le seul à donner les vraies informations. Lòt moun yo voye ap voye monte, pa gen moun k ap voye monte. E ou gen dwa gen posibilite pa w, selon anbisyon pa w, selon enterè w, kache sètèn enfòmasyon. Ou menm ou mize sou 50 milyon. Men le programme est bel et bien de 250 millions de goud. Wi, le programme est de 250 millions de goud. Ok frè, ou gen dwa gen ajenda pa w ki fè ou menm ou santi e konsa pou w di l. Men ou pa sèl jounalis ki gen enfòmasyon, ou pa sèl jounalis ki respekte etik metye a, ki al chèche enfòmasyon anvan yo difize l. Tout jounalis yo ta pa menm jan avè w tou, yo kapab kache dè enfòmasyon pou dè enterè mesken. Men pa met nan tèt ou ke se ou menm ki toujou genyen les vraies informations ke lòt moun yo ap voye monte. Donc le programme est bel et bien de 250 millions de goud. E se paske n pale de sa k fè Eudes Lajoie eksplike ke yo poko debloke tout kòb la, yo debloke yon premye tranch ki se 50 milyon. Men peyi a dwe konnen, 1, konbyen kòb ki debloke, 2, kisa yo ap fè ak kòb la, kisa yo fè ak kòb la. Peyi a dwe konn sa. E n ap viv nan yon peryòd kote k pa gen palman. Donk, si egzekitif la respekte tèt li, youn nan bagay pou l ta fè, tout sa l ap fè, fò l ta fè l avèk tout transparans ke sa mande. Sa ta pral montre ke Jovenel Moïse, se pa yon prezidan ki t ap tann palman ale pou l te ka fè afè pa l, pou l te ka foure men l byen fon nan kès Leta a, san transparans, san okenn eksplikasyon, san bay nouvèl oubyen enfòmasyon ki relativ a kijan, ki montan, 1, ki ap dekese, e 2, ki ribrik ki anndan yo, kijan y ap dekese lajan pou yo fè yon ansanm de bagay. Donk, on le reprend, le programme est bel et bien de 250 millions de gourdes. Donc, la première tranche décaissée est de 50 millions, mais c'est un programme de 250 millions de gourdes. E nan emisyon mwen avèk Val t ap fè la, nou te di, kòb sa a, olye se asenisman, poukisa yo pa t mete li nan reparasyon de 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sant ospitalye pou yo te ka bay moun swen nan kowonaviris la? Nou di, 250 milyon de goud la, olye se asenisman yo te fè avè l dabò, poutèt kisa yo pa t pran kòb sa a, epi yo te di, ba yo chèche de sant, twa sant, menm lè se de otèl ke yo te peye, pou yo te fè de sant debèjman, pou yo te ebèje moun ki soti aletranje, ki an difikilte, oubyen ki dwe ale an karantèn. Donk, lè sa a, ou pa t ap bezwen mande pou yo gen lajan pou yo lwe otèl pandan 14 jou, yo ta pa janm gen kòb sa a. Pa bliye ke anpil moun ki pati, moun nan pati. Dayè, e youn nan bagay yon zanmi konn di m, li di m Ayisyen pa al fè touris lè l vwayaje vre. E manti. Li di m ou pa ka al fè touris e kay moun ou desann. Touris pa desann kay moun. Touris se otèl li lwe, touris se nan restoran l al manje, e sa k touris. Sa vle di yon moun ki gen pran vakans ann Ayiti, k al aletranje, ki desann kay yon fanmi, moun yo al fè touris. Ou konprann? Ou ba redi, ou achte yon biyè, epi ou ale, ou fè 2 semèn kay yon matant ou, kay yon tonton w. Donk, e pa touris ou al fè. Oke? Sa vle di ke touris sa gen tout yon package. E sa k fè lòt peyi yo, lè y ap di w touris la, sa vle di ke touris la fè kòb. Lè moun ki touris la, li fè moun fè kòb. E touris la, lè l ap debake yon kote, l al ak kòb. Paske l ap peye otèl, l ap manje, l ap achte, oke, l ap fè yon pakèt bagay. Bon, donk, lè nou gentan konnen ke tourism lakay nou, men kijan l fèt, ebyen, yon Ayisyen wè k te pati, ki bloke laba, ki bezwen tounen, malere oubyen malerèz deja pa t gen lajan lè l t ap pati, kounye a w mande pou l fè 14 jou nan yon otèl, ou mande pou l peye chak jou. 14 jou nan yon otèl ann Ayiti, kote otèl pi chè ke tout kote. Otèl pi chè ann Ayiti ke tout kote. Epi kounye a, w ap mande pou moun yo rantre Ayiti pou yo peye yon chanm otèl pandan 14 jou. Nou te mande poukisa kòb sa yo pa t pran l, yo te fè, yo te peye otèl la yo menm, yo te konstwi pwòp sant ebèjman pa yo. Peyi a plen enjenyè, peyi a plen materyèl prefabrike. Nou te ka fè yon sant ebèjman nenpòt kote la. J'allais pas intervenir rapidement parce que m te gon bagay ke m t ap fè. Je profite pour saluer les auditeurs, men chak semèn m konnen konprann, paske fòk nou la. M felisite nou pou travay nou fè. E n ap salye inisyativ paske nou sou YouTube, menm si moun yo se vwa, men pwochènman y ap wè nou tou lè kat. Nou tou lè kat la sou YouTube nòmal, paske n ap mete nou, e n ap mete teknoloji de pwent. M salye tout moun k ap tande nou toupatou sou latè. Se sou Scoop Bon Nouvèl, Wi, Scoop Bon Nouvèl. Scoop Bon Nouvèl. Scoop Bon Nouvèl. Tout moun ki vle tande. Men monchè Marco, sa k fè m kouri vini paske m gen enpresyon nan enfòmasyon ke yo ba ou a, ou genlè pa t fin byen tande. Paske pandan w ap pale a, m oblije fè yon kout fil, piske gon nèg ki pale, m pa konn ki moun ou di k ap pale, k ap di w se e pa tèl nouvèl, e pa tèl nouvèl. Efektivman, se jan ou bay bagay la, men fò w ranje l byen. Pwogram nan, li konsevwa pou 250 milyon de goud. Le programme. Yo ba Eude Lajoie 50 milyon. Pa rete rès pou li ankò, Marco. Men enfòmasyon. Pa gen rès. Pa rete rès pou misye ankò. Pa rete rès pou misye ankò. E sa, alò ke, men Eude Lajoie li menm li eksplike ke non, non. Lè l fin depanse 50 milyon an, fò l remèt rapò, paske m pale avè l anvan m vini. Wi, egzak, egzak. Li di fò l remèt rapò, se apre rapò a, y ap dekese lòt kòb pou li. Non, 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 non. Donk, misye pa gen kòb ankò. Pa gen sa, pa gen sa. 50 milyon pou li. 50 milyon ke yo ba li, pwogram nan te 250 milyon, men yo ba l 50 milyon e pa gen kòb ankò. Se sa lenfòmasyon. Mentnan, se pa Eude sèlman ki di m ni. Je l'ai confirmé également avec le Premier ministre. Puisque nous étions ensemble. Paske kou Marco bay enfòmasyon, j'ai dû faire un appel puisqu'en fait, il y a eu un problème en termes d'information. Eude konfime avè m ke pwogram nan konsevwa pou 250 milyon, men gouvènman di 50 milyon genyen, li p ap jwenn rès ankò. Men enfòmasyon. Donk, se Eude ki pral degaje l. Pwogram li te genyen l p ap ka fè l, jan pou l te fè l petèt, paske kòb la petèt twò piti, men Eude pral fè l. E fò m di moun yo, e se petèt premyè fwa oubyen dezyèm fwa m pale a Eude. Paske e pa menm mwen menm ki te voye kon nimewo telefòn li, oke, se la primati. Donk, lenfòmasyon, se sa. Donk, anfèt, se sa scoop la ye. Bon, se sa scoop la ye. M tou pwofite pou m tou avanse a bagay ke m gen pou m di. Konsènan Magalie Habitant, puiske dènyèman, Val ak Marco te soulve Magalie Habitant e le Hérisson. Mwen menm, Gary Pierre Paul Charles, mwen kwè ke Magalie se yon moun ki trè koni e ki konn, nan kesyon asenisman, li, kankou nèg yo te toujou di, de nèg yo te di, l ateri, e yo te site non Lhérisson. Lhérisson se yon kandida, yon nèg politik, misye ap fè politik, misye ap ateri. Magalie, li menm, se yon moun ki nan pouvwa a e ki renmen gen lè, gen baz avè l, manman baz. Dans ce cadre-là, Magalie Habitant a été recommandée par le président de la République pour travailler au bureau de la primature. Magalie rive, m pa konn konbyen jou l fè, une semaine ou deux, yon bagay konsa. Si l fè mwens ke sa tou, piske sa pa, e pa li pa kantite jou a, li rive. E Magalie pa tounen ankò. Paske primati a di, li menm, li p ap fè asenisman jan Céant te fè l la, jan lòt nèg yo konn fè l la. Primati a di, primati la menm. La primati p ap fè asenisman. E se sa k fè, se SNGRS k ap fè pwogram sa, pwòpte Pòtoprens, elatriye, fè netwayaj. Men Eude twouve kòb la twò piti, bon, evidaman, fò yo degaje yo si yo kapab bay Eude plis kòb pou yo ba l plis kòb, men pa gen kòb. Men Magalie te sipoze travay nan primati. Lhérisson nan OAVCT li menm, l ap fè politik, misye te kandida. Oke, Magalie se manman baz li ye, e Magalie toujou ateri. Men lè yo voye l ale a, e li pa tounen nan primati. E li menm l a eksplike sa, piske moun ki gen enfòmasyon, la va gade mande l, y a mande li pou ki rezon li menm li pa tounen. Paske pa gen pwogram asenisman nan primati. Dimwens, se sa m genyen kòm enfòmasyon. Jou yo fè li, m ap di moun ki te di m sa. Ou konprann? Donk, ceci dit, pa gen pwogram asenisman nan primati. E m sonje, yon lè n t ap fè yon emisyon isi a, yo te pale de yon pwogram asenisman nan palè, en, kote yo te site non, kouman, Esther Antoine, en, mwen menm a Macron nou t ap fè emisyon, nou te pale de primati, moun k ap eseye fè traktasyon, etsetera. E moun sa yo genlè pa t janm ateri. Men pa la swit, enfòmasyon pa m te bay ke Esther pa t ladann nan, pi devan, yo te vin di Esther pa t ladann, e tout moun wè Esther pa t ladann, paske se Magalie ki mennen, n'est-ce pas, stratégie d'assainissement pour le gouvernement à l'époque. E se sa k fè tou, Magalie se yon moun ki ekstrèmeman popilè. Hein? Ekstrèmeman popilè. E Dieudonné Lhérisson également, très populaire, e Dieudonné Lhérisson, Yannick Mézil. De Yannick Mézil, e se nonm yon mouvman politik de baz ki gen nan PHTK, Dieudonné Lhérisson. Ok? Mais je vais essayer de voir dans quelle mesure je pourrais rentrer en contact avec Magalie pou m konnen ki enfòmasyon li genyen sou kesyon primati a, poukisa l pa ale, èske te gen yon pwoblèm, etsetera. Sa fè dezyèm pwen. Brik chaje, pa kanpe. Pa kanpe. Twazyèm pwen. Et dans l'objectivité surtout. Dans l'objectivité. C'est ça notre force. M te vle fè yon pwen sur la déclaration de Jouthe et jan deba a te anime a, j'aimerais bien participer nan animasyon deba a k ap fèt la sou deklarasyon Jouthe la. M ta byen renmen patisipe ladan l. Men tout d'abord, je voudrais faire un saut rapide, un survol d'ordre historique. Kòm se pwofesè istwa ou te ye. Sur la question des gangs. Ann frape. Pou m sitiye deklarasyon PM Jouthe la nan yon konvèsasyon telefonik ke l te genyen avec le fameux Izo, comme on dit. Premye bagay pou m di, kite m reprann mo don responsab don òganizasyon dwa imen k ap evre nan peyi a, ki di pa gen otorite ki ka pèmèt yo pou pale avèk yon gang. E mwen menm, Garry Pierre Paul Charles, mwen kondane tout nèg ki gen relasyon ak gang e k ap pale a chèf de gang. Marco avè m, nou toujou di isi a, byen avan ke 2 nèg yo rive, nou menm, depi yo konnen yon nèg se gang, gang nan gang ou ye, TNH, PNH mete w deyò, nou menm nou p ap pale avè w. W ap fè deklarasyon, men nou menm, nou p ap pale avè w. Donk, se pa anyen n gen avèk nèg gang yo, nou di nou p ap pale. Men oditè, permettez-moi de venir avec des faits historiques. N ap eskize mwen, o ka ou m pa ta respekte la méthodologie nan fè ke m pral avanse yo, nan kad de demach ke m vle fè a anvan m rive nan deklarasyon. Fò m analize deklarasyon Jouthe la à l'aune de l'histoire. Fò m evoke donk le passé pou m kapab konprann sa k ap pase lè nèg nan pòs politik. Tout d'abord, kanpàn. Val, Marco. Il y avait l'armée rouge. L'armée rouge. Avec le général Titi, Titi ki t ap pilote l à l'époque, soutenu par le régime Lavalas. Fenomèn sa a te sitou lye a kontwòl dè zòn de gang yo pa rapò o plasman de biznis yo. Batay pou kontwole zòn popilè yo, se te yon batay ke rejim alepòk la te soutni. Donk, sa vle di, Lavalas te soutni l. Tout moun te okouran. Sa m sot di a, se pa an tèm de kritik pa rapò a pouvwa Lavalas la, non. Se pou pozisyone sa k pase a nan tèm istorik, an tèm de pratik de pouvwa nan peyi Dayiti. Nou raple nou sa k pase avèk Christine Jeune, ki te refize salye yon chèf de gang, pa la swit yo te jwenn li mouri. Men nan menm epòk sa tou, gon chantè nan mizik rasin ki t ap sipòte mouvman Lavalas la, ke yo te menm atribye a gang e yo te konsidere misye kòm yon chèf de gang. Yon gwo, gwo vedèt, ke nou p ap site non, paske a lepòk, ou konnen y ap pede di, y ap pede di, yo te gen dwa pa gen prèv pou sa. Men li te nan mouvman Lavalas la. Lè Aristide tounen sot an egzil, fò n konprann tout gwoup de rezistans ki t ap milite pou retou Aristide yo, yo kontan Aristide tounen, men gen anpil nan yo ki transfòme tèt yo an chèf de gang pou yo kapab pi pre pouvwa, pou yo defann pouvwa yo. Sa vle di, n ap gade kijan gang yo ap miltipliye. Se ensi ou pral genyen Dred Rilmen, w ap gen Amaral Duclona, etsetera. Sa se sektè politik e pouvwa ki t ap manipile. Nan menm peryòd sa, gen de nèg ki te nan sektè prive, ki te nan 184, ki te soutni gang tou nan Site Solèy. Labanyè, m site non sa, pa egzanp. Sa vle di se pou montre politik pouvwa yo nan gang, sektè prive a nan gang. Toujou enteryè Site Solèy, te gen plizyè blòk. Evidaman, m te di nou sa, wi. Si eksplikasyon dòd istorik la m bay kòmsi pa respekte metodoloji a, pa kloure m o pilori, gade kounye a efò d'explication ke m ap fè a. Donk, mèsi bokou si nou konprann sa m ap di a. Nan plizyè blòk anndan Site Solèy, blòk Dwouya, kontwole pa Gabriel, e sa, de Gaulle. Belekou, Iska. Nan Boston, Ti Oungan. Mikanò, Waf Jeremi. E nan Lasalin, te gen de branch, Ti Junior ak Ti Joël. Hein? Ti Oungan mouri. Wi, donk gen kèk mouri ladan. Fò n note, sa, se yon bagay global n ap di. Fò n note sou René Préval. M antre sou René Préval. Paske e ajout m ap vini, wi. Sou René Préval. Avèk pwosesis de dezarmeman an, Préval e pwòch li yo, don te gen youn ladan yo ki se manm sektè prive, trè enfliyan dènyèman, ki petèt pa la kounye a, gen manm sektè popilè ki trè enfliyan, ki la jiskaprezan, pwòch yo Préval, konseye yo te trè enfliyan nan Palè Nasyonal, yo te privilejye nan Palè Nasyonal, yo te gen relasyon avèk gang yo. E fò n di sektè prive sa a, pwo-Préval sa a, li te finanse gang yo. E lò te gen eleksyon pou René Préval, gon senatè byen koni ki pase nan eleksyon, se gang yo menm ki te vote l. Nan Site Solèy, misye pase kòm senatè, wi, men tout gang nèt te soutni misye. E misye pa t gen okenn konpetans, anyen ditou. Men tout moun wè de kiyès m ap pale, kòm e pa pwoblèm mwen gen a moun nan, m pa benyen site non l. Donk, chèf yo te toujou gen rapò avèk gang yo, e chèf yo se zanmi gang yo. E yo te ba yo kòb lè eleksyon René Préval, e tout nèg sa yo t al soutni René Préval. Fò n ajoute, sitiyasyon an pral anpire avèk asasina de sètèn pèsonalite nan peyi a e egzekisyon somè. René Préval, à l'époque président de la République en exercice, il a invité tous les chefs de gang au Palais National. Ou te la? M sonje. M pa t la, men m sonje. Ou sonje. L envite tout chèf de gang yo o Palè Nasyonal. Gras a efò konseye l yo, e konseye yo, wi, notamman les plus zélés, riches ou pauvres, milat ou nwa, lò de rankont sa a, René Préval deklare, depoze lèzam oubyen n ap mouri. E li sèten ke René Préval te konn pale avèk youn ou de nan gang yo. Li sèten, li konn pale avè yo, youn ou de. Donk, m sot nan Aristide, ki te konn pale avèk yo, m antre nan René Préval, ki te konn pale avèk yo. Donk, sa se yon egzèsis danaliz, tu vois. Epi devan n pa konprann mwen. E a note ke gon nèg ki te gen anpil eksperyans ki te rele Alix Fils-Aimé ki t ap pilote CNDDR la alepòk. Paix à son âme, misye mouri. Sou Martelly, nou konstate la prezans de sèten chèf de gang nan kanpay Martelly. E Martelly t al Site Solèy, t al Gran Ravin. Nou pa sonje, mesye? Misye leve men anlè, li menm sèlman ki t al Gran Ravin. E misye fè foto a yon pakèt nèg. Hein, Charles de Gaulle. Martelly fè foto avèk nèg ki chèf de gang. Tout moun konn sa. E se sou rejim Tèt Kale a ke nou wè emèjans lòt zòn de non-dwa. Tèt Kale nan Gran Ravin. Isla nan Tibwa. Ti Frè nan Baz Pilòt. Krisla. Krisla. Ti Frè nan Baz Pilòt. E dènye gwoup an dat la, se Vilaj de Dye, kote Adli, ki se dènye a, misye, yo tiye li, e Anèl ranplase l. Anèl ke yo arete, yo mete nan prizon an. Fò n di tout kandida yo konn fè demach bò kot bandi pou yo vin fè kanpay nan zòn. Donk, tout kandida yo, ou prèske tout, pale ak gang. Chèf gang yo, kankou nèg yo konn di l, Val Mako Kanpàn konn di l, yo trè enpòtan nan peryòd elektoral. E tout moun konn wè foto. Se yon pratik a denonse dans le paysage politique haïtien. E byen di, a denonse. Nou pa ka aksepte ke gen alyans ant gang ak otorite pou otorite ka dirije. Mwen denonse pratik sa a, itilizasyon sa a ke y ap fè avèk gang yo e rapwochman ant otorite ak gang. Tout moun wè ke Leta pouri. depi byen lontan, men pa jodi a. Un petit fait. Lè te gen manifestasyon de lopozisyon kont Jovenel Moïse, nou te remake Anel nan manifestasyon. Tout moun te di sa. Bagay la te tèlman grav, moun ap rele anmwe, moun di, e pa opozisyon an, se pou Anel li te ye. Kounye a, gon diskisyon ki fèt, ki pete, nèg yo di non, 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 non. Se pa pou nou, se pou Jovenel. Donk, kèlkeswa se pou Jovenel, sa vle di prezidan an t ap pale avèk gang, kèlkeswa se pou lopozisyon, lopozisyon t ap pale ak gang. Donk, n ap montre pratik ki genyen ant gang yo ak pouvwa. Haïti Débat, Haïti Débat. Scoop! Gon pratik de negosyasyon, sèt fwa si, ke nou dwe rejte. Sa pa ka kontinye ankò. Paske ce n'est pas correct. Ann site, ann di kèk bagay. Senatè koni ak depite koni, trè pwisan, yo gen de rapò privilejye avèk de chèf de gang. Nan Latibonit, nan Nip, nan Lwès. Senatè sa yo, nou wè yo ap mache avèk gangstè yo, yo pran pozisyon pou yo, e lè gen manifestasyon, yo bò kote yo. Cessons finalement cette hypocrisie. Paske les hommes politiques de ce pays, yo gen tradisyon, gen rapò avèk des chefs de gang. Haïti, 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 Haïti Débat. Y compris Jouthe. Scoop. Dènyèman, yo te pale de Jean Henry Céant. Hein? Yo te pale de Jean Henry Céant. Donk, sa vle di c'est une pratique qu'il y a dans ce pays à dénoncer. C'est comme ça, hein, à dénoncer cette pratique. Ce n'est pas une personne. C'est une structure, c'est l'État haïtien et l'État ou menm konsa. Donk, depi enstalasyon Jouthe, chèf gang yo, yo tèlman pwisan, yo fè 8 kidnaping pandan misye enstale a. Paske fò n mennen ankèt pou n gade, pou n wè. 8 kidnaping pandan yon semèn. E Jouthe t ap fè fas a yon sitiyasyon toutafè nouvèl. Mouvman de revandikasyon dè polisye, zam ap tire, polisye nan lari ap tire, yo tire sou biwo direktè jeneral, tèt chaje, enspektè jeneral, yo kraze enspeksyon jeneral, gon sitiyasyon tèt chaje. Pou rezoud le pwoblèm, gouvènman an abwoje yon lwa, kòm sa avoka w ye, pou dezamòse labonm e done satisfaksyon o polisye lejitimman ki te an rebelyon paske yo te mande sendika. Yo ba yo l wi, Val. Yo ba yo l. Mwen wè yon, bon, m pa konn si l otantik, m rete a verifye, mwen wè yon sètifika. Sètifika, afè sosyal. Afè sosyal. Egzakteman. Nan menm epòk sa, te gen yon pwoblèm nan nivo kòmandman an. Desizyon chèf lapolis la e enstriksyon ke l bay, yo pa t janm respekte l nan lapolis. E lapolis la te gen twa pati, baz la, nan mitan an, epi kòmandman an. Anyen pa janm mache. Aprè refleksyon e analiz sou pwoblèm gang ki gen nan Vilaj de Dye a, otorite nan CSPN deside yo di yo pral kontatake. E otorite lapolis yo, yo bay lòd pou yo mete separatè pou yo asfiksye bandi yo. Yo pa al fè penetrasyon, jan n te deplore penetrasyon, paske yo te fè yon erè, machin sa yo pa t fèt pou sa. Yo pozisyone yo e y ap asfiksye nèg yo anndan. Kounye a sa k vin pase? Nèg yo pa ka vòlè kamyon, yo pa ka kidnape moun, yo pa ka vòlè machin, yo pa ka mande lajan, yo pa ka vòlè nouriti, paske nou konn wè y ap vòlè bagay diri, tout moun wè. Donk, zòn nan bloke, nèg yo asfiksye totalman. Angliye nan lanfè du Village de Dieu, pa gen nouriti, pa gen elektrisite, pa gen dlo, pa gen ka vin kache kidnapè. Bandi yo, byen antandi, yo chache yon filyè pou yo jwenn telefòn premye minis la. E se ensi Izo rele premye minis lan yon ventèn de fwa. E finalman, premye minis lan wè nimewo telefòn nan, epi misye retounen apèl la, ou dimwens li pran apèl la pou l pale ak misye. Alo! Ici Jouthe à l'appareil. Comme si j'étais là. E Izo di, tande non. Premye minis, fò w retire separatè yo, wi. Depi w retire yo, ou p ap tande okenn pwoblèm, p ap gen kout zam. PM nan di Izo, tande non, fò w depoze lèzam. Sinon, y ap arete w oubyen w ap mouri. Izo di PM nan, se pa nou menm ki kidnape moun ki vin mete yo nan Vilaj de Dye. Se pran yo pran yo, yo vin kache yo anba nan vilaj la. E PM nan di, enben, nou koupab. Epi Izo kontinye, l di, PNH la itilize baz Pilat anfas nou. Gen baz, gen nèg nan baz la ki monte nan cha blende, Premye minis. Donk, nou pa ka depoze lèzam. Premye minis lan di li, w ap oblije depoze lèzam. Misye di gen sivil, gen malere k ap viv nan vilaj la, se moun serye yo ye. E Izo di, gen moun yo ap mouri lafen, yo pa gen dlo, yo mouri grangou, gen moun ki malad, gen timoun anba. Fon jan pou nou debare, debloke. Premye minis lan di fò depoze lèzam. E premye minis lan di misye, bon, tande non, kòm nou pale anpil, 30 minit, ban m fòme, ban m mete an kontak avèk yon moun. Premye minis lan fè yon apèl konferans, li mete Izo an kontak avèk CNDDR, oka ou misye ta deside depoze lèzam. Men kontèks global pale misye a. Men atansyon, m di pale a pa t nesesè. Men m bay listwa pale a. Menm jou a, kòm yo pa depoze lèzam, genyen operasyon k mennen, yo pran, yo arete plizyè nèg. E gen plizyè nèg ki tonbe. Pami nèg yo arete a, youn nan nèg ki te kidnape Bittar. Yo pran misye. Yo arete misye. Donk, dans la pratique, tout òm deta yo pale ak bandi, y compris Jouthe. Donk nou p ap janm sese pa denonse konpòtman des autorités de ce pays k ap pale ak bandi. Men Jouthe sèlman aksepte. E li menm sèlman di ke li te pale a bandi. Men tout nèg pale a bandi isit. Wi, tout ankèt di sa. Donk, nou menm, nou, sa nou fè bò isi a, nou pa pale ak bandi. Menm si n ap di jounalis, e pa laprès non, jounalis pale a bandi, men nou menm, nan medya sa, nou pa pale ak bandi. Donk, nou gen nan pozisyon ke nou ye a, nou ka kritike yon nèg k ap pale ak bandi. Men diferans tou, se ke nèg sa a, misye di l. Misye di ke l pale ak bandi. M pa di se yon bon bagay, men misye di ke l pale ak bandi. Donk, dans cette affaire, il y a gon leson pou n tire. Fò Leta a solid ase pou Leta gen mwayen. Nan plizyè peyi sou latè toujou gen dezarmeman. Lè dezarmeman ap fèt, se pa otorite siperyè yo k pale ak bandi. Se dè entèmedyè ke yo mete pou pale ak bandi. E se sa ki fè pwoblèm, le fait que Jouthe kòm premye minis pale avèk yon bandi. Donk, men istwa kesyon gang ann Ayiti e relasyon ki genyen ak tout otorite. Pifò nèg ki nan palè, nan primati, nan pati politik, pale ak bandi e gen bandi ki se zanmi yo. Pifò moun k ap distribye lajan bay. Ayiti de. Kouman ou vle on nèg tiye on jounalis, li koupe tèt li. Chapo a yo jwenn ak zo a. Epi pou lòt medya ba nèg la pale, pou l di misye se te yon espyon l tiye l. Bon nèg sa pa pi danjere ke Jouthe? Epi n kontinye rele nèg sa jounalis toujou? On nèg manke tiye Louko Désir dènyèman. Li met zam sou li apre sa li di oh m pa t konn si se te ou e Louko. Bon si Louko te mouri li pa t mouri nèt? Epi nou n ap bay nèg sa pale toujou nan radyo? Pandan n ap ba l pale a, epi nou bat lestomak nou kòmsi. On n'en parle pas. Mais pourquoi pas? Jouthe a été visiter son ami Rony Colin depi lè sa radyo a kase. Pourquoi ne pas le dire? C'est une vraie fontaine de vérité. Depi lè sa, radyo a kraze. Nèg kouri, nèg kite tout bagay. Epi Jouthe tiye nèg yo nèt. Paske pa bliye non, sa pa janm te di de Jouthe la. C'est un audacieux, hein, un audacieux, un homme. M te tande Vala Marco ap di sa. Misye gon cheminement de environnement, économie, APM. Donk, Marco te di sa, misye ka gen tout nenpòt ki bagay nan tèt li. Pitit Rony Colin an mouri e je profite pou m salye memwa l e salye Rony tou egalman paske kòm Marco te fè l deja nan non radyo a men m pwofite pou m kontinye fè l pou m di misye kenbe fèm pa lage paske sitiyasyon e konsa kenbe la. Men Jouthe ta ale wi daprè sa yo di nan antèman. M te la wi. Hein? Jouthe te la nan antèman wi. Donk Jouthe a été voir, a été n'est-ce pas, visiter son ami. An. Bon mesye tande non. Lafontan pa ta prale, Lapin pa ta prale. M poze menm kesyon malgre amitye gen, si Jean Henry ta prale. Jouthe genyen yon latitid pou l evolye ke Jovenel ba li. Jovenel ba misye yon latitid. Paske si Jovenel pa t ba misye latitid la, mwen t ap tande sa pale nan radyo deja. Paske depi Jovenel bezwen yon bagay, nou menm n ap konnen. Donk se Jovenel ki ba misye latitid pou l evolye. E Jovenel ase entelijan, misye nan fen manda. E konsènan sa nou t ap di dènyèman, Marco Eval, je reviens à la charge sur cette question. Haïti, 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 débat. Scoop, depi Jouthe fè yon tenten, se yon ti tèks sèlman, wi, yo voye l ale. Si misye gen entansyon pran pouvwa. Ou arete. Ou arete, yo voye misye ale. Donk fò Jouthe te pwofite, l ap pwofite pou l jwe pou, l ap jwe pou Jovenel. Se premye fwa Jovenel ap fè yon mouvman, ke mouvman an gen dwa echape sèten moun pa konprann, menm manm PHTK. Jovenel se retire petit à petit pour penser, réfléchir à vivre après son mandat. Se premye fwa misye gon fizib. Paske lòt nèg yo li pa t genyen. Paske li pa t gen Jean Jean. Li te pè. Ce que je disais hier. Ça veut dire que m gen enpresyon ke jan PM Jouthe prale an, li ofri l an sakrifis. An sakrifis. Tout bagay mèt rive l, men de l'autre côté, Jovenel mete l an pozisyon de Ponce Pilate. Exact. Li lave men l. Exact. Tout moun kounye a ap fikse yo sou Jouthe. Sou Jouthe. Epi yo bliye Jovenel. Epi yo bliye Jovenel. Yo bliye Jovenel. Pi devan, apre kowonaviris, pi devan, si opozisyon an twouve ke gen de pwoblèm ki te poze, swa o nivo de depans nan Leta, lè yo revyen a la chaj, epi lè sa a, petèt, l ap sote Jouthe, epi li negosye avèk opozisyon an. Monchè, monchè, gon lòt bagay m ap ajoute. C'est très bon ce que tu as dit. Haïti Débat. Lè Jouthe ap monte sou pouvwa, misye di, mesye lopozisyon, ban m chans, paske nou e zanmi m nou ye. Oh, e zanmi m, misye di wi. Donk, prezidan jwenn yon espas pou l evolye, pou l rete dèyè, paske prezidan te toujou a lavangad, piske se li, kankou Marco t ap di, se misye k fè eleksyon, se li yo bay manda, se li yo bay tout bagay. Men pa gen palman, lè gen palman li difisil. Men lè pa gen palman ankò, Val, kisa w fè ankò? Ou arete. Plap, ou arete, epi yo voye misye ale. Depi prezidan ta santi l an difikilte, l ap annik fè arete, epi l mete yon moun ke l ka fè konfyans pou si l gen yon pwoblèm. Exactement. Nou pa osi fasil. Men Jouthe nage sur la crête des vagues de Jovenel Moïse. Menm si ou wè sètèn fwa gen kontradiksyon, e se sa menm ki enpòtan. Jouthe se yon nèg ki ekstrèmeman entelijan. E Jovenel est calme pour le moment. Jovenel pa menm monte an piblik tèlman, li fè ti deklarasyon epi l ale. Donk, c'est une stratégie de de nèg yo ansanm. E se sa nèg yo bezwen, ou pa wè sitiyasyon an, Jovenel dakò, pa de, si Jovenel pa dakò, Marco, si Jovenel pa dakò avèk Jouthe, misye ap di nou sa, wi. Tout moun ap dekouvri sa, y ap dekouvri sa. Misye ap di nou sa kareman. Wi, men valè moun nou konn pale nan palè. Kòmsi pou Jovenel pa dakò avèk Jouthe, Libérus ap di m sa. C'est une stratégie. Libérus ap di m sa mwen menm. Epi, kouman non l la, pwofesè a? Guichard Doré. Guichard Doré. Hein? Ki se mon ami Guichard Doré. L ap di m sa kouman. Men pa gen sa ditou. Jovenel woule. Ap woule sou glas avèk misye, e ba misye, e misye byen kontan pran espas la tou. E se sa k fè, nan kontan pran espas, misye pale twòp. Exactement. De trop. Hein? Li vin pale twòp. Twòp ti detay. Donk, je recommande à Jouthe d'avoir yon pòtpawòl oubyen yon responsab de kominikasyon. Yon premye minis pa ka pale konsa. Misye pale twòp. Prezidan gen fizib ki se Jouthe, men Jouthe pa enfizib. Bah voilà. Donk, voilà. Men fò Jouthe rele Pascal Adrien oubyen Jean Smith. Sacrifice. Hein? De mesye sa yo. Oubyen rele Jijiji. Hein? Jijiji, paske de nèg sa yo kapab. Mesye sa yo te deja nan toutouni. Hein? Yo te toutouni. Ou pa konn si Jouthe pa gen toutouni. Fò ta remet rad ankò. N ap pran poz, n ap tounen pou lòt detay, lòt enfòmasyon.